Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Sòm 6. Pou chèf sanba yo, se sou enstriman a kòd pou yo jwe mizik la. Sou uityèm lan, se yon sòm David. Senyè, pa pini m lè w fache, pa kale m lè ou an kòlè. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen santi m san fòs. Geri mwen, Senyè, paske m ap deperi. Lespri m boulvèse anpil, Senyè. Pou konbyen tan bagay sa la ankò? Tounen vin delivre m non, Senyè. Jan ou gen kè sansib sa, pa kite m mouri. Paske lè yon moun mouri, li pa chonje w ankò. Pèsonn pa fè lwanj ou kote mò yo ye a. Figi m fin rale afòs mwen gen lapenn. Mwen fin vye anba moun k ap pèsekite m yo. Wete kò nou sou mwen, nou tout k ap fè sa ki mal, paske Senyè a tande lè m ap kriye. Sòm 32, se yon kantik David. Ala bon sa bon pou yon moun lè Bondye pa gade sou fot li fè, lè Bondye padone peche l yo. Ala bon sa bon pou yon moun lè Senyè a pa mande l kont pou fè pou sa li fè ki mal, lè li pa gen okenn lide twonpe Bondye. Tank mwen pa t ankò vle rekonèt peche m yo, mwen t ap chèche soupire. Tout lajounen mwen t ap plenn. Lajounen kou lannuit ou t ap kale m, Senyè. Mwen fin rann tout ji mwen tankou tè sèk nan sezon chalè. Lè sa a, mwen rekonèt peche m yo devan w. Mwen pa kache w sa m te fè ki mal. Mwen di, M a rakonte Senyè a tout bagay. Apre sa, ou te padone tout peche m yo. Se konsa, moun k ap sèvi w ak tout kè yo gen pou yo lapriyè w lè yo nan tray. Si yo nan gwo dlo, anyen p ap rive yo. Se bò kote w mwen vin kache, jou malè w ap delivre m. M ap chante fè konnen jan ou pwoteje m. Senyè a di, M a louvri lespri w sou anpil bagay. M a moutre w chemen pou w suiv la. M a ba ou bon konsèy, m ap voye je sou ou. Sòm 38, se yon sòm David pou Bondye pa bliye nou. Senyè, pa pini m lè w fache, pa kale m lè ou an kòlè. Ou bat mwen jouk ou blese m, ou kale m byen kale. Ou te fache anpil, se sa k ki fè pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Mwen te peche, se sa ki fè tout zo nan kò m ap fè mal. Peche m yo fè pil, yo kouvri tèt mwen, y ap kraze m tankou yon chay ki twò lou pou mwen. Maleng mwen yo santi. Y ap koule paske mwen te viv tankou moun fou. Mwen kagou, ren m kase nèt. Tout lajounen m ap mache tèt bese, dlo nan zye. Mwen gen yon lafyèb cho sou mwen. Mwen santi mwen malad nan tout kò m. Mwen san fòs, tout nan kò m, tout zo nan kò m kraze. Kè m sere, m ap plenn sitèlman m ap soufri. Senyè, ou konnen tou sa mwen ta renmen, ou wè jan m ap soufri. Kè m ap bat anpil, m pa kapab sipòte ankò, ata je m m pa ka louvri yo. Tout zanmi m, Tout vwazinaj kanpe lwen mwen. Tout fanmi m rete lwen mwen poutèt maleng mwen an. Moun ki ta renmen wè m mouri, yo tann pèlen pou mwen. Moun ki ta renmen wè malè rive m, yo ap plede di yon bann move pawòl sou mwen. Tout lajounen, y ap fè konplo sou mwen. Mwen menm, mwen tankou yon moun ki soud. Mwen pa tande. Mwen tankou yon moun ki bèbè, mwen pa pale. Wi, mwen pa louvri bouch mwen reponn yo, paske mwen tankou yon moun ki pa tande sa y ap di a. Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou menm ki va reponn pou mwen, o Senyè, Bondye mwen. Paske mwen di nan kè m, pa kite yo fè fèt sou tèt mwen. Pa kite yo moute sou mwen si pye m chape. Mwen prèt pou m tonbe, doulè a pi rèd sou mwen. Mwen rekonèt mechanste mwen fè. Kè m sere lè m wè sa m fè. Lènmi m yo gwo nèg, yo anpil. Se yon bann moun ki rete konsa yo pa vle wè m. Moun sa yo rann mwen mal pou byen. Yo leve kont mwen paske m ap chache fè byen. Pa lage m, Senyè, Bondye mwen, pa rale kò w dèyè. Prese vin pote m sekou, Senyè, ou menm ki delivrans mwen. Sòm 51. Sòm 51. Pou chèf sanba yo. Se David ki te ekri sòm sa lè pwofèt Natan te vin pale avè l apre adiltè li te fè avèk Batcheba. Gen pitye pou mwen, Bondye, jan w gen bon kè sa. Tanpri, efase tou sa mwen fè ki mal, paske ou gen kè sansib. Lave m, foubi m, pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Mwen rekonèt sa m fè a pa bon. Se tout tan peche m lan devan zye m. Se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Mwen fè bagay ou pa dakò pou moun fè. Se sa k fè ou gen rezon lè ou kondane yon moun. Moun pa ka fè w okenn repwòch lè ou fin jije yo. Wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m. Depi nan vant manman m, mwen gen peche nan kè m. Men ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Tanpri, fè m konnen tout bagay non. Wete peche m lan avèk yon branch izòp. Konsa, m a nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou. Lave m, m a pi blan pase koton. Fè m tande pawòl ou ki pou fè kè m kontan, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m, men w a fè kè m kontan ankò. Wete peche mwen yo devan zye w. Efase tout fòt mwen fè yo. O Bondye, pa kite okenn move lide nan kè m. Mete bon lide nan tèt mwen, pou m sa kenbe fèm. Pa voye m jete. Pa wete Lespri w te ban mwen an. Sove m. Fè kè m kontan ankò. Ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Lè sa a, m a moutre moun k ap fè peche yo tout kòmandman w yo, pou yo, sa tounen vin jwenn ou. Pa kite yo tire revanj sou mwen. Bondye, se ou k ap sove lavi m. N a fè konnen jan ou gen bon kè. Senyè mwen, mete pawòl nan bouch mwen pou m ka fè lwanj ou. Si se bèt ou ta vle yo touye pou ofri w, mwen ta renmen ofri bèt ba ou. Men ou pa pran plezi nan vyann bèt y ap boule ofri ba ou yo. Ofrann ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan li. Bondye, ou pap janm refize moun ki soumèt tèt li devan w, moun ki rekonèt tò li. O Bondye, fè anpil byen pou mòn Siyon, paske ou gen bon kè. Rebati miray lavil Jerizalèm yo. Se lè sa a w a pran plezi nan ofrann bèt ou mande pou yo touye pou ou yo, nan vyann bèt ak lòt ofrann y ap boule nèt pou ou yo. Se lè sa a y a ofri jenn towo bèf sou lotèl ou a. Sòm 102. Lapriyè pou moun ki anba tray. Li pa kab sipòte ankò, l ap rakonte Bondye ka li. Senyè, koute non lè m ap lapriyè. Se pou rèl mwen rive nan zòrèy ou. Pa vire do ban mwen lè m nan traka. Panche zòrèy ou bò kote m. Prese vin reponn mwen lè m ap rele w. Lavi m ap disparèt tankou lafimen. Mwen gen yon lafyèv nan zo. Mwen anba gwo kou. Mwen tankou zèb koupe k ap cheche. Mwen sitèlman boulvèse, mwen pa menm sonje manje. Mwen tounen zo ak po tèlman m ap plenn. Mwen sanble yon tako savann. Mwen tankou frize ki rete nan vye kay kraze. Mwen pa ka dòmi. Mwen tankou yon zwezo ki poukont li sou yon do kay. Tout lajounen, lènmi m yo ap joure m. Moun k ap pase m nan rizib yo pran non m sèvi jouman. Se sann dife ki tout manje m. Dlo nan zye m fè yon sèl ak dlo m ap bwè. Ou sitèlman an kòlè, ou sitèlman fache, ou pran m, ou voye jete m byen lwen. Kò m ap tchoule tankou solèy k ap kouche. M ap cheche tankou zèb. Men ou menm, Senyè, w ap gouvène pou tout tan. Pitit an pitit, y ap chonje non w. W a leve, w a gen pitye pou lavil Siyon an. Paske li lè pou gen pitye pou li, jou a rive. Moun k ap sèvi w yo renmen lavil Siyon an. Kè yo fè yo mal pou yo wè jan l ap fini. Lè sa a, moun lòt nasyon yo va gen krentif pou Senyè a. Tout wa ki sou latè va pè bèl pouvwa li. Senyè a va rebati lavil Siyon. L a fè wè jan li gen pouvwa. Lè l a pran ka moun ki san sekou yo lè y ap lapriyè. Wi, li p ap meprize lapriyè yo. Se pou yo ekri sa pou timoun k ap vini yo ka konnen l, pou timoun ki poko fèt yo ka fè lwanj li. Senyè a rete anwo nan kay ki apa pou li a. Li gade anba, li rete anwo nan syèl la. L ap gade sou latè, pou l tande jan prizonye yo ap plenn, pou l delivre moun yo kondane amò yo. Konsa, Moun va nonmen non Senyè a nan tout lavil Siyon. Y a fè lwanj li nan lavil Jerizalèm, lè tout nasyon yo ak tout gouvènman ki sou latè yo va sanble pou sèvi Senyè a. Mwen te jenn gason toujou lè Senyè a kraze kouraj mwen. Li koupe sou lavi m. Mwen di, Bondye mwen, ou menm k ap viv pou toutan, pa pran m koulye a, mwen jenn gason toujou. Se ou menm, Senyè, ki te kreye latè nan tan lontan. Se avèk men w ou te fè syèl la. Yo gen pou yo disparèt, men ou menm w ap toujou la. Yo gen pou yo vin vye tankou rad. W ap chanje yo tankou yon chanje rad. W a mete yo sou kote. Men ou menm, ou p ap janm chanje. Ou p ap janm mouri. Pitit sèvitè w yo va rete nan peyi a san danje. Pitit pitit yo va toujou viv devan zye w. Sòm 130. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Nan mizè mwen ye a, Senyè, m ap rele nan pye w. Senyè, koute m non. Panche zòrèy ou bò pou tande jan m ap lapriyè nan pye w. Si ou t ap make tout zak nou fè, Senyè, ki moun ki ta ka leve tèt devan w? Men ou padone nou, pou n ka respekte w. Mwen mete tout espwa m nan Senyè a. Mwen mete espwa m nan sa li di. N ap tann Senyè a tankou fonksyonè k ap tann solèy leve. Wi, tankou fonksyonè k ap tann solèy leve. Nou menm pèp Izrayèl, mete tout espwa nou nan Senyè a, paske li renmen nou anpil, li toujou pare pou delivre. Se li menm ki va delivre pèp Izrayèl la anba tout mechanste yo fè. Sòm 143. Se yon sòm David. Senyè, koute lè m lapriyè. Panche zòrèy ou pou tande jan m ap kriye nan pye w. Reponn mwen. Paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Pa jije sou sa m fè, se sèvitè w mwen ye. Pa gen moun ki inosan devan zye w. Lènmi pousib mwen, li mache sou mwen, li fè m rete nan fènwa tankou moun ki mouri depi lontan. Mwen santi mwen pa kapab ankò, mwen boulvèse anpil. Mwen sonje tan lontan, m ap kalkile tout sa ou te fè. Tout sa ou te fè yo vin nan tèt mwen ankò. Mwen louvri bra m devan w, mwen lapriyè. M ap tann ou, m ap tann ou tankou tè sèk k ap tann lapli. Senyè, prese vin reponn mwen. Mwen pa kapab ankò. Pa vire do w ban mwen. Si ou fè sa, m ap tankou moun ki desann nan peyi kote mò yo ye a. Mwen mete konfyans mwen nan ou. Depi granmaten, fè m sonje jan ou renmen m anpil. Se ou menm m ap lapriyè. Moutre m chemen pou m pran. Se sèl anba zèl ou m ap chache pwoteksyon. Tanpri, delivre m anba lènmi m yo. Se ou menm ki Bondye mwen. Moutre m jan pou m fè sa ou vle m fè a, jan ou gen bon kè. Fè Lespri w mennen m nan chemen ki pa gen move pa. Senyè, poutèt non ou pote a, ban m lavi ankò, ou menm ki pa nan patipri. Tanpri, wete m nan tray kote m ye a. Ou renmen m anpil. Fè tout lènmi m yo disparèt. Detwi tout moun k ap peze m yo, paske se sèvitè w mwen ye. Viv Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, depi nan kòmansman, ni jodi a, ni toulèjou, e pou tout tan gen tan. Amèn. Sòm sa yo se tout sòm penitansyèl ki konsantre tèm repantans, padon ak rechèch mizèrikòd Bondye. Men yon priyè ki enspire pa sòm sa yo. Senyè, tande rèl mwen. Peche m yo akable m epi erè m yo ap peze m. Gen pitye pou mwen, o Bondye, epi padone peche m yo. Lave m pwòp epi retabli yon bon relasyon avè w. Nan detrès mwen, mwen tounen vin jwenn ou. M ap chèche refij ak rekonfò. Pa vire do w ban mwen. Se pou ou wòch mwen ak delivrans mwen. Sonde kè m epi revele peche m yo, pou m ka repanti epi retounen vin jwenn ou. Kreye yon kè pwòp nan mwen, o Bondye, epi renouvle yon lespri obeyisans andedan m. Koute priyè mwen epi reponn siplikasyon mwen, paske mwen mete konfyans mwen nan lanmou san fay ou ak konpasyon san limit. Amèn. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w, se pou yo rekonèt se ou ki Wa, se pou volonte ou fèt sou tè a, tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Padone sa nou fè w, tankou nou padone moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa ki mal. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi pitit ou fè a. Mari ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou mouri. Amèn. Viv Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, depi nan kòmansman an, ni jodi a, ni toulèjou, e pou tout tan gen tan. Amèn. Nan non Papa, Pitit la, Lespri Sen an. Amèn.